Madi 25 out 2026, byenveni sou BJ Dev TV. Nan lè sa, chak madi, e nou toujou nan emisyon Kiyès ou ye? Kiyès ou ye se yon emisyon ki toujou pase nan lè sa, e si ke ou gen yon bagay ki fè w mal alèz, e si w gen yon bagay k ap travèse w, ou kapab vin pataje l nan BJ Dev TV. E pafwa nan lavi ou konn jwenn yon moun e toujou gen yon bagay k ap travèse l, men l toujou kenbe l pèsonèl ansanm avè l. E pafwa ou konn jwenn moun nan li toujou ap souri ansanm avèk moun, men lè l pou kò l li gen yon dlo k ap koule nan je l. E nan lavi chak moun gen yon bagay k ap travèse yo, chak moun e gen yon boulvès souvan e k ap domine lespri yo. Men nan emisyon sa Kiyès ou ye? E li pèmèt ou pale e moun aprann de ou menm tou. E pafwa ou konn gen yon bagay k ap domine w e ou vin pale l, ou aprann yon lòt moun pou l epanye e de sa k ap domine w la. E pafwa ou konn wè nan lavi e ou domine pou yon bagay e gen yon lòt moun li domine plis de li menm. E se sa k fè nan BDJ TV chak madi nan emisyon sa Kiyès ou ye nou toujou gen yon envite pou n kapab fè ti pale ansanm avè l e pou l di kisa l santi. E jodi a ki se madi 25 out 2026 la, nan lè sa, nou gen yon zanmi ansanm avèk nou. E li pa la pou la premyè fwa, men m kwè l la pou dezyèm fwa. E se yon zanmi e ki te vin pale deja nan emisyon sa. E jodi a l la ansanm avèk nou. E non li ki se Kalo. E Kalo, pale avè nou non, kòman ou ye? Bonsoir tout le monde, bonsoir téléspectateurs, bonjou, bonswa a tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo a sou BG Deep TV. E menm jan konfrè a di l deja, non pa m se Simeon James Carlo. M kwè w tande l kounye a. Ah, bonswa Jean Olès, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m avèk ou aswè a nan emisyon BG Deep TV pou aswè a, nan emisyon Kiyès ou ye? Ok, Kalo, mèsi pou korije a, se youn nan nèg ki toujou ap korije nou. Akoz de non l, se pa yon non ke nou kenbe fasil. E paske nou pa fasil site non an. E dabò jan l di non an, nou deja konn non l. E medam, mesye, bonswa. E moun sa k ap pale anfas ou a, e mwen kwè ou abitye tande l deja, ou konnen non l deja. E Jean Olès Estimé, se prezantatè sou emisyon Kiyès ou ye? E dabò, avan n kòmanse, nou toujou respekte lòd sa e pou n salye DG a, ki se David. E nou pa bliye tou pou n salye kameramann nan e k ap fè yon gwo travay nan studio BJ Deep TV. Kalo, jodi a se yon plezi dezyèm fwa pou sou chanèl sa e pou kapab pale ansanm avèk nou. Fò ti pale avèk nou non, kòman ou ye, kijan sa ye pou ou, e kijan w ap bouje? Ak sekou Granmèt la, nou kapab di nou byen, nou trè byen, espirityèlman, nou byen sosyalman, poukwa pa ekonomikman? Wi, paske moun ki pi rich nan monn nan se moun ki satisfè ak sa l genyen an. Se yon nèg ki toujou ap bat e pou l fè moun souri. E Kalo, ou te pase nan emisyon e Kiyès ou ye dabò? Di m non, kòman ou te santi w e kijan sa te ye pou ou menm? E mwen santi se yon bèl anbyans e pa rapò n ap dekouvri youn lòt. Nou antre an Repiblik Dominikèn, nou rankontre moun nan lari, nou youn pa konnen lòt. So, si gen yon chanèl kote ke nou kapab konprann lòt, m panse ke l ap ankò mye. Ebyen, m te twouve sa vrèman bon pou emisyon an kapab fèt e pou kontinye avèk emisyon an. E ba l seguimiento, menm jan Dominiken yo toujou di l, pou nou youn kapab konprann lòt de jou an jou, pou nou youn kapab kiyès lòt ye. Ok, men Kalo, èske emisyon Kiyès ou ye se yon emisyon ke ou renmen kòm e ou toujou ap swiv li? Èske ou santi li nan po w? E sa k fè ou reponn avèk dezyèm envitasyon, ou kapab fè ti pale? E san te kache, mwen kòmanse gade emisyon an apati de lè w envite m nan emisyon an. Mwen kòmanse gade li, epi m wè se yon trè, trè bòn inisyativ. E pou ramne des jeunes, pou yo konn kiyès yo ye. E trè byento, m panse ke w ap ouvri kad la pou kòmanse resevwa des pwofesyonèl. W ap resevwa des pwofesyonèl, omwen moun nan kapab vin la, l ap di men ki pwofesyon l, men kisa l fè. Konsa, à l'avenir, on ne sait jamais, ou pa janm konnen si p ap genyen yon asosyasyon pwofesyonèl, poukwa pa? Epi, nenpòt lè, m panse peyi nou p ap rete konsa. Pandan menm asosyasyon sa, se li k ap entegre moun nan travay Ayiti. On ne sait jamais. Wi. Ricardo, m asepte sa w di a, men dabò, moun ki abitye swiv emisyon Kiyès ou ye, yo konnen se emisyon tout moun li ye. E se sa k fè se yon emisyon kiltirèl ke l ye. E paske nou resevwa tout tip de moun. E se ou menm nan emisyon an, dabò w pral di kiyès ou ye, e ou pral pale enpe de ou menm, w ap di pwofesyon w, e w ap di kisa w ta renmen ye pi devan e nan fiti w. E emisyon Kiyès ou ye se yon emisyon ki resevwa tout tip de moun, jan m di w la Kalo. E dabò, e yon moun ki toujou ap swiv, e si w ta renmen patisipe nan emisyon an, e pa panse ke e mwen pral repouse e demand ou a. E se yon plezi e pou nou ap resevwa nenpòt moun li ye a nan emisyon Kiyès ou ye. E se pa emisyon pa m li ye. Se emisyon tout moun li ye. Se sa k fè nou louvri pòt la pou tout moun ki ta anvi pale e vin di kiyès li ye, vin enpe libere lespri l de sa k ap travèse l e de sa l ap domine. Dabò, Kalo, premyeman ou te nan kiyès ou ye, nou te pale, ou te enpe di kiyès ou ye, kote ou fèt, kote ou soti, e kote ou grandi, e kote w ap viv kounye a. Nou te pale anpil bagay. Anpil. Nou te pale anpil bagay. Men, Kalo, gen pwen nou potko debat nan emisyon Kiyès ou ye. Jodi a, nou pral fè yon ti pale plis. Men, nan sa nou pral pale yo, se pa kote ou grandi, kote ou fèt ankò. Nou pral pale pwofesyonèlman de lavi ou menm an Repiblik Dominikèn. Paske w ap viv dabò an Repiblik Dominiken e w ap viv de sitiyasyon sa k ap pase frè ak sè nou yo e nan peyi a. Kalo, fè yon ti pale ansanm avè m. E dabò, ki premye sa ke w te fè an Repiblik Dominiken kòm metye? E kòman w te santi w nan premye metye ke w te fè a? Bon, kòm an Repiblik Dominikèn, men m ap kòmanse karyè a depi Ayiti paske m sonje m t ap fè retou. Se te, m pa t konn travay di, m pa t konn sa. Se pandan m ap fè retou, madanm mwen aktyèl ki te vin ansent, epi m di pa gen lechwa pou m travay. Fòk mwen travay. Epi mwen vin aprè tranbleman de tè, si m sonje lè yo t ap fè chèltè sou Preval. Epi m te gen yon bòfrè mwen ki te enjenyè anndan, epi li mete m nan gwoup fè chèltè. Epi ou konnen, mizè fè w aprann vit. Epi pap pap, nan de twa semèn, m kòmanse fè chèltè epi m vin moute dezyèm bòs nan ekip pa m nan. Chak ekip te gen 5 moun. Epi m vin moute dezyèm bòs, epi m kòmanse fè chèltè, se la m kòmanse travay kapintè. Lè Mateli vin moute pouvwa, li vini avèk definisyon, konstriksyon definitif. Epi lè l vini avèk konstriksyon definitif, epi m kòmanse travay kapintè, epi m jwenn travay nan lise Tousen, avèk yon konpayi ki te rele IBT. Epi m te gen yon mayèt sou tèt mwen ki te rele Santo, epi m kòmanse ap degaje m nan kapintè. E se la tou m pral fè zanmi pou m te vin isit tou. Lè Mateli fin ale, sou Privè vin pa gen travay, tout travay kanpe. Epi se lè a zanmi m nan m te rankontre nan travay la, te di m konsa ke, sa w panse si w ta go Sendomeng? M di, a, m pa gen moun dèyè a, m pa gen pèsonn dèyè a, m pa wè mwen menm ki pral Sendomeng. Li di, monchè, ou pa move moun, ou se yon bon moun. Monchè, degaje w, depi w ka travèse fwontyè a, vin jwenn mwen. Se menm kote a m mete may, m sonje sa, an 2016. 23 jiyè 2016, yon jou vandredi, m pran chemen pou m vin isi. Epi lè m vini an, misye se yon kapentè li ye tou. Epi m tou al jwenn li. M se sèl moun ki vin isi, m pa travay adjudant. Blouto. M pa di m pa travay adjudant non, men m pa travay adjudant blouto ni pou lakas, m pa konn travay sa yo. Epi, menm kote a m tou ale kòm kapentè, li t ap travay yon mayèt ki rele Melvin. Epi, selon lè m rive m kòmanse travay, selon jan yo wè m ap travay, mayèt la di konsa m se moun ki konn travay deja. E pale m pa pale. Li ale di l ap peye m tankou kòm yon delantao. Epi, li kòmanse peye mwen, lè sa yo t ap peye, epòk yo t ap peye yon bon kapentè 1500 peso. 1400, 1300 peso. Epi mwen, misye te chwazi peye m a 900 peso. Misye peye m a 900 peso, li di ou pa adjudant. Epi se la m kòmanse pran fil nan kapentè, m fè 2016, 2017, apa travay kapentè, epi 2018, m vin, 2019, m vin kòmanse travay lamina. Epi m kòmanse travay Almadòl nan bagay lamina, m fè 2 zan, m fè 2019, 2020, 2020, jiska 2021. Epi 2022, m kòmanse travay elektrisite. Men pou le moman m kapab di m se yon pwofesyonèl an elektrisite rezidansyèl, endistriyèl tanbyen. Endistriyèl tou, e pou le moman n ap aprann kontwòl elektrisite y mantenimiento industrial pou le moman prezan. Kalo, se kòmsi m santi ou anvi pale espanyòl. Pa bliye, se pa dominiken k ap swiv ou, se pa dominiken ki pral tande w. Kalo, kapentè la, kijan yo di l an kreyòl? Chapant. Sa nou rele chapant lan. Sa nou rele chapant lan. Chapant. Kalo, ou konn emisyon an, li, nou pa konn ki tip de moun k ap swiv li. Paske nou gen tout tip de moun k ap swiv emisyon Kiyès ou ye. Ou di ke w ap aprann e. Kontwòl, kontwòl e. Yes, m vle pou di mo sa yo an kreyòl. Mantenimiento industrial la, kòman yo di? Reparasyon endistriyèl, konsa m ta di l, men m pa konn si se konsa yo di l an fransè poutèt. Mwen travay elektrisite, mwen se yon elektrisyen, men m pa konn anyen an kreyòl. Tout sa w aprann. M pa konnen yo, se an espanyòl m aprann yo. Ou ka wè m rive Ayiti la m jwenn yon gwo travay, si w di m ki pyès w ap bezwen, an espanyòl m ap ka ba w tout, men an kreyòl oubyen an fransè jan yo di Ayiti a, m gen dwa pa konnen l. Se egzakteman sa. Lè sa yon moun kapab di se konplekse oubyen bagay, non men m pa konnen l vre. Se egzakteman, bon m di w, se menm jan mwen menm, nou gen menm metye. Nou fè menm travay, e n ap travay pase elektrik la. E m aprann li isit, men m pa konn yon mo, m pa konn yon mo an kreyòl de sa m aprann yo. Se kòmsi nan ki sans tankou, lè n ap pale de sègèta, lè n ap pale de alikat, anpil pil bagay, se kòmsi nou pa, m pa aprann youn an kreyòl. Sa ka rive ou rive Ayiti, ou jwenn yon travay, epi yo mande w yon presupuesto, sa nou rele devi a, moun nan di w ban m yon devi, sa pou m achte. Ou ka pran fèy la, ou pa wè sa pou w ekri poutèt e an espanyòl ou konnen, ou pral ekri caja, ou pral ekri toma corriente. Si n ap pale de entèlijans, n ap oblije monte sou tradiksyon kounye a la pou n. Egzakteman, n ap oblije tradui l pou n ka fè l konsa. Men Kalo, ou di m ke ou pase nan chapant jan yo di l an kreyòl la, e ou pase nan almadòl ki se travay. Epi m t ap bliye tou, m aprann konstriksyon batiman tou. Sa yo rele maestro konstriksyon isi. E konstriksyon batiman m aprann li, e premye bagay m kwè mwen te aprann isi, m al lekòl m aprann li, apre sa m al aprann elektrisite. Ok, si gen yon moun ki ta anvi fè yon travay, li pa bezwen. Non, mwen li plan trè byen. Li pa bezwen pè rido. Mwen li plan trè byen. Ok. Kalo, kòm ou di m ou pase de travay sa yo ki se kapintè avèk almadòl isit. Egzakteman, pou moman sa la, w ap travay elektrisite. Kalo, di m non, kijan w ye nan mouvman an e kòman sa ye? Fè yon ti pale m. Elektrisite a, pou le moman, m vrèman sipèb an elektrisite paske sitou sa avèk yon kontratista m ap travay. E yon kontratista, sa yo rele mwen yon. Yon kontra, moun ki pran kontra. Wi, moun ki pran kontra. Ah, men pwoblèm franse a. Oubyen kreyòl la, men pwoblèm. E mwen, se yon moun ki pran kontra w ap travay, ou konnen pa jou yo mande w yon kantite. Pafwa m konn fè plis pase, pa egzanp, si n ap alanbra techo, ki jan yo di alanbra an kreyòl? Ah, ok, n ap pase fil. N ap pase fil la, lè se fil n ap pase anlè a, nan yon apatman de chanm a kouche, epi de banyo, sal, kizin. Pafwa, maestro a konn mande m 4, m konn fè 5 gen de lè. Fè 5 nan jounen. Lè se atè a menm, m ka, menm 6 m ka bay, lè m ap fè toman konyente. M ka fè 6 pou yon jounen. Lè w ap pale de toman konyente, w ap pale de priz yo, kote pou konekte. Wi. Lè m ap pase fil la, m ka fè 6 apatman pou yon jounen. M pa t gen rapidite sa lakay mwen. Sa vle di ke m sou yon bòn vwa e m ap byen pase nan elektrisite a. Ok, Carlo, èske depi lè w isit ke ou sibi nan travay, swa donk ke ou travay ak yon moun ki pa peye w, swa ou gen yon Ayisyen ki konn ba w pwoblèm nan travay, fon ti pale m, sa w sibi nan travay isit? Ah, mwen menm mwen se yon moun ki cool, m pa janm gen okenn pwoblèm avèk moun nan travay. Premyeman, 1, Se yon jounen travay m al mete. Lè m rive, m asire m ke m pase jounen travay la an tout sekirite e an byen. E m chache lapè avèk tout moun. M pa gen pwoblèm avèk pesonn. M pa janm gen nan kont avèk moun nan travay. Yon sèl moun mwen te nan kont avè l nan elektrisite a, lamentablemente, erezman jan yo di a, moun sa, nou te rive goumen. Sa k fè m di erezman, se paske l nan menm gwoup elektrisite avè m, epi li te pran yon bwa pou l ban m yon kout bwa, m pa t ka tann pou l rive sou mwen ak kout bwa pou l ban mwen. Ou ba li l anvan? Non, m pa ba l kout bwa, nou goumen. Nou goumen. Li bat ou? Nou goumen. M pa ka di l bat mwen. Swa ou bat li oubyen, paske de gason m ye, swa nou youn bat lòt. Monchè, pou m klè avè w, se gade m gade mwen, mwen te distans la konsa epi m wè misye fè pap li bese pou l pran bwa. Sèl bagay m pa konnen si l gentan fin leve avè bwa m pa konnen. Se sèlman m wè y ap retire m sou li m pa konnen. Sèl sa m konnen paske m toujou met nan tèt mwen depi m vin an Repiblik Dominikèn yo te toujou di m depi yon moun pran yon bagay l ap ba ou. Se sa m toujou met nan tèt mwen e sa fè si m rankontre ak yon moun n ap diskite avè bouch toutotan m wè w pa fè jès pou pran yon bagay. Depi w fè jès pou pran yon bagay batay li ye. Batay li ye di. Mwen premye ti goumen m fè isit. Nan travay yo te bat mwen. Alò premye ti goumen m fè isit. Yo bat ou. Ou te la ka. Vakabon leve m frape m atè paske m pa fanmi l. Li pi gran ke mwen, vakabon leve m frape m atè. M fè konbyen jou m pa ka dòmi sou senti m. Se sèl goumen sa m fè isi. Men apre sa, m toujou chache lapè a tout moun pou m pa janm nan pwoblèm a moun. M tou fè le mieux de mwen menm tou, lè yon moun bò kote m pou l santi l alèz. Alò, isit, nou gen yon bagay nou toujou viktim, e pa nou, anpil Ayisyen toujou viktim. E souvan yo viktim li, pafwa, pa Ayisyen parèy yo ankò. E. Pale de diskriminasyon. Diskriminasyon. Avèk sa k rele ti bat la, m pa konn ki jan yo di mo sa an kreyòl. Tripotay, y ap fè tripotay sou moun. Tripotay, se kòmsi, èske w konn sibi sa, kòmsi de bagay konsa nan travay, konn fè yo revoke w? Non, mwen menm, lè yon moun kanpe m nan travay, se yon atou l ye pou mwen. M toujou kontan lè yo kanpe m nan travay. M pa konn sa k fè sa. Kè m toujou kontan, paske m sonje ke mwen t ap travay kapintè nan yon konpayi, lè m t ap travay chapant nan Grama, Grama konpayi a rele. Epi lè l fè twazè konsa, m santi yon vant fè mal, m di Mayta, m p ap monte anlè a non, vant m ap fè m mal. Li di, se pou sa w mèt al lakay ou, epi m nèk retire rad sou mwen, m al lakay mwen. Epi mwen, mwen, e konsa Bondye toujou di, li di m al lakay mwen, sa te pase nan vandredi. Epi nan lendi, m met rad sou mwen, m al dèyè travay. M te konn touche 1300, li te konn ap peye m a 1300, lè m jwenn travay, m touche 1500. Elektrisite a menm jan, m al travay elektrisite La Tchouchi, bò kote yon market ki rele Chocolate. Chocolate fè kanpe m, m p ap ka di pri m ap touche a, men m t ap touche pi ba, m touche pi wo. M touche pi plis lontan ke sa yo t ap peye m nan. E konsa m wè l. Yo kanpe m kounye a la, m pral jwenn yon lòt travay k ap peye m pi chè. E konsa m wè l. Paske sèvis m ap vann. A sa vle di ou pa kyè lè ou. Pa kyè a. Kisa moun pral di mal de mwen? Ou ka di m konsa, m pa sou travay mwen bagay kisa aprè kanpe m la ap di l kanpe m kisa l pral di m ankò? Granmoun pa bat granmoun. Mwen renmen konsa m wè l, ou ka toujou di m ou kanpe m. M ap jwenn travay pi devan ki pi bon paske m kwè nan tèt mwen. M pa kwè nan bagay ti bat. Carlo, èske w renmen travay anpil? Wi, m renmen travay. Mwen renmen travay anpil. Bon, n ap viv nan yon moman la, se travay pou travay pou manje. Nou oblije renmen travay. Men m renmen pwofesyon m nan tou. Oh yes. Mwen renmen pwofesyon elektrisite a anpil, e poutèt sa w ap wè, mwen fè se gimi, mwen kontinye ladan l, m ap ouvri kad la ladan l. Paske tout rèv mwen se lè m fin aprann e kontwòl elektrisite a, avèk mantenimiento a, apre sa pou m aprann jeni, pou m fè jeni, ingeniería de mantenimiento industrial. Pou m vin, pou etidye, kòman yo di, enjenyè reparasyon endistri. E konsa li an fransè, m pa konnen si m fè erè, moun yo a korije paske. Men, Carlo, kòm ou di ou isit ou se yon nèg ki renmen travay. E fè yon ti pale m de yon jenn gason ou wè ki isit, se yon jenn gason ayisyen ki vini, ki kite peyi yo, e ki pa renmen travay, ki plis renmen chita nan baz, bay blag tout jounen, e yo konn menm arive al vòlè sa k pa pou yo menm olye al travay. Fè yon ti pale m de sa. Alò, bò kote mwen te a, se pa yon ka m jwenn tèlman non. Pafwa nèg yo konn pè pran lari a bò kote m rete a. Men m panse ke isi bay anpil opòtinite pou travay. Se pa opòtinite tankou pou vin jwenn opòtinite ki ouvri pòt ba ou ka fè yon seri de bagay. Men travay nan konstriksyon an, m toujou di moun sa, de kèlkeswa moun ki vin sot Ayiti a, gason, depi w deside travay nan konstriksyon, w ap jwenn travay. Depi w pa pè kò w ka travay nan konstriksyon, w gen travay. E se sèl branch konstriksyon. E konstriksyon y ap minimize pafwa, frè. Se sèl konstriksyon ou ka fè kòb pase yon moun ka fè swi. Si m di w yon bagay nou pa kwè. Ou wè le peu sa w ap touche a? Ou wè sa w ap touche pa jou an? Gen moun k ap fè vès sou yo, k ap met pafen fè chè sou yo chak jou. K ap leve k al travay pou yo gade soulye yo pou toujou klere chak jou. Ki pa touche, ki kòb ou touche nan kenzèn nan, yo pa touche yon kal. Aprè travay gouvèneman, lè m pale w de gouvèneman, moun ki fè pati gouvèneman, pa moun k ap travay nan leta non. Moun ki fè pati de gouvèneman ki touche plis kòb, apre sa se konstriksyon k bay plis kòb. Non, sektè konstriksyon an se li k bay kòb. Non, konstriksyon, si w vin son mayèt, se si w vin gen kontra travay. Sektè konstriksyon an pa gen tankou l. Se la k gen kòb. Non, konstriksyon gen kòb. Sof ke yo mete w nan yon sistèm, menm lè w ap travay, w ap touche chè, se vre, ou prèske pa wè sa w ap fè ak kòb la. Men, konstriksyon peye. Depi w konn sa w ap fè, Carlo. Se youn nan bagay m pa renmen moun di, se kòmsi yo mete w nan yon sistèm pou w pa wè sa w ap fè ak kòb la. Ann fè yon ti pale de moun, se kòmsi k ap travay, k ap fimen, k ap pran poud, e jan langaj kreyòl la di a, ki nan anpil fanm, yo rele yo bouzen, gen nèg ki renmen sa anpil. E se kòmsi nèg sa yo renmen plezi. La, se pa moun ki mete w nan pozisyon pou gaspiye kòb ou. Kounye a la, ou pral rive nan yon pozisyon, si w di m ke yon moun k ap travay, li fin fè kòb la, swa moun ki alatèt li a ki fin peye l la, li fon jan l voye vòlè, swa pran kòb la nan men l. Oubyen yon moun isit ki pa gen dokiman, lè l fin travay, swa polis pran l oubyen imigrasyon pran l, li depanse kòb la. M pa gen pwoblèm de sa. Men yon moun a pwòp konsyans li, li pran l, l al gaspiye l swa nan vye bagay, la a ou pa nan pozisyon, se pa moun ki fè w mal, se ou ki fè tèt ou mal. Ok, ban m ajoute yon bemòl nan sa w di an. Nan sans mwen di konsa ke yo mete w nan sistèm nan. Gen ka enprevi. Demen si Dye ve, ou gen dwa parèt nan travay la epi ou nesesite 10,000 peso. Men 10,000 peso sa a, y ap ba ou l sa avèk aredito e 12,000 ou pral remèt la, ou pral remèt li. E li difisil nan yon sèl pag ou touche nan yon kenzèn pou rale tout 10,000 peso a pou bay moun nan. Lè sa, benefis manman lajan ap monte sou ou. Depi y ap prete w kòb avèk enterè epi to a elve, se nòmal w ap rive yon kote w frakasa. Paske tout moun gen yon ka enprevi. Tankou pa egzanp, yè, ou te wè m sou wout la, m sot travay. M annik pral rive bò Ochoa, m tande yon bri nan motè moto a. Li vini bò kote l pa ka pran dezyèm e sou premye m al pran l. Lè m resi rive nan yon tajèl avè l, yo di m pa deplase avè l tou kite l la. Se yon biy k anndan motè a kote arankadò e bay e vitès la ye a, li ki kraze anndan l. Yo di si m kouri l avè l, l ap bloke transmisyon an, l ap kraze motè a. M oblije kanpe l. De yè, de yè aprè midi rive a midi la yo fin ranje moto a, m depanse 3500 peso. Èske m depanse m ta pral depanse? Èske gen dwa tou èske m te genyen l nan moman an pou m te depanse pou sa? Men se prete pou prete l, lè w pran 3500, pa bliye kòman w fè pou w met sou li. Mwen, lè w pran 3500, 3 pou 6. 1000 pou 1200. 3000 pou 3700. E avè w gen 700 goud pou met sou li. Ya. Wi. 3000, non sèlman gen 800, 800. Wi, 700, 700. Lè w mete 700 sou 3500, konbyen l bay? Lè w mete 800, e lè w mete 700 sou li. Sou 3500. Sa vle di vin fè 4200 peso pou remèt. 4200 peso pou remèt. Èske w te atann a sa? Tande, bon m di w Carlo, m konprann sa w di a, wi. Men la ann pale, ou wè kòb sa isit yo rele yo pletamik. An Ayiti yo rele yo ponya. Wè la, mwen menm m pap jije okenn moun de sa. Paske li vin tankou yon biznis. Se menm jan ou jwenn li pi rapid, se menm jan avèk yon kòb bank li ye. W al nan bank, w al mande prete yon kòb. W al mande prete kòb la, ou gen yon pousantaj pou met sou li. Swa 10 pousan oubyen 20 pousan. Men, nan travay la, ou jwenn li pi rapid, ou gen yon pousantaj pou met sou li. Pafwa, yo konn fè w mete yon 20 pousan sou chak 1000 peso. Se 20 pousan li ye, 20 pousan. Men la, m pa jije l mal. Non, m pa di li mal, non. Se di m di w, men ki sistèm ki an plas, pafwa ou konn travay ou pa fè kòb. Kounye a la, si yo rele w Ayiti gen yon pwoblèm la, la, w ap bezwen pran yon, si w pa genyen l lakay ou, se w ap bezwen pran yon 15 mil goud. W ap bezwen pran yon 14 mil goud pou kouri voye Ayiti, men pa bliye se ale pito l ye. E nan kenzèn ki swivi ou pral touche, w pa ka nèk leve tout 14 mil lan w bay moun nan. Se menm jan, alo bon m di w. Depi w pap travay, ou pa ka jwenn kòb. Tande, gade. Depi w pap travay, ou pa gen espwa kòb. Men depi w ap travay, ou gen espwa. Men si w gen, si moun nan wè w ap travay li ba w, ou met yon pousantaj. Menm 1 pousan m pa wè l gen son pwoblèm. M pa wè l kòm yon pwoblèm non. Mwen fè yon, mwen ba w yon demonstrasyon kote ke kòb ou travay la pase. Mwen di w men kote l pase ki fè ke gen bagay l ap difisil pou reyalize. Se pa kòb ou pa fè. Fè anpil kòb nan konstriksyon. Mwen m di w sektè konstriksyon an gen kòb. Sektè konstriksyon an gen kòb e l gen anpil anpil kòb ladan. Men, pase m ap gade menm jan yè Manuel te dèyè do m, m ap di Manuel sa, m di Manuel, yon paran fòme yon pitit pou mizè l te pase demen si Dye ve, mizè l te pase, difikilte l te gen pou l te manyen lajan, ou menm pou manyen lajan pi lejè pase l. M te pran egzanp avèk li, m te di, papa w fè w. Kòb ou gentan manyen pandan egzistans ou la, papa w te mèt viv de fwa lavalè laj li te genyen an, li pa ka manyen kòb sa. Igualmente pou mwen menm tou, menm jan pou mwen. Kòb ki gentan pase nan men m. Papa m te mèt wè papa m gen 91 an, li te mèt viv de fwa lavalè laj sa, li p ap manyen tout kòb sa yo e m ap kontinye manyen kòb. Èske w konprann sa m di w la? Sela ve di ke se menm bagay la. Jan w wè m di w lan, men mwen panse ke gon kalkil ki pou fèt. Si nou fè yon kalkil, n ap sove yon ti lajan. Alò, w ap pale ou di si w gen yon ka enprevi ke swa yon moun Ayiti ki gen pwoblèm ki voye mande w yon kòb. Alò, m pral di w yon bagay. Èske sa konn rive w deja pou nan difikilte isit, ou pa gen kòb nan men w epi w gen yon moun Ayiti ki voye mande w kòb, ou pa wè sa pou w fè pou li, e tandiske moun sa, li vin ap jije w mal, li panse w gen kòb nan men w ke Men sa konn pase moun pafwa. Mwen menm sa rive m deja. Nan goumen pou m kenbe yon estanda. Pa egzanp, moun nan konnen depi l rele entèl l ap jwenn li. Moun nan met pran wo. Kounye a w oblije ap goumen pou kenbe estanda. Ou pa ka di moun nan non, paske estanda sa fòk ou kenbe l. Moun nan gentan moutre w pa A plis B ou pi wo pase l. Anpil, e pa sèl nou menm k ap soufri, gen anpil moun ki nan peyi etranje ki nan menm soufrans lan tou. Kote ke y ap goumen pou yo kenbe yon estanda. Ou pran moun nan kòm moun ki genyen, moun nan tou rete nan pozisyon moun ki genyen an. Pandansetan l gen dwa leve maten an la, l pa ka manje, li pa ka bouyi yon bannann pou l manje. Pandansetan ou voye mande l e li pral fè yon sakrifis estrèm pou l degaje l pou jwenn ou bay voye ba ou, jis pou w pa konn afè l. Paske l pa vle di w li pa genyen l, paske fòk li goumen pou l kenbe estanda. Èske sa se yon byen li ye, Kalou, pandan w ap fè tèt ou soufri pou w fè yon lòt moun plezi? Li pa yon byen, men nan yon sans, Kòman m kapab di sa? Ou oblije batay pou fè figi. W ap batay pou fè figi, moun nan pran w kòm moun ki afè pa w. Kalo, m vin wè sa se yon mal li ye, se tèt ou w ap fè pase mizè pandan ke ou konn leve menm yon pen ke w pa ka manje. Tandiske peyi isit, ok, malgre Ayiti pa gen travay, men w ka wè li pi fasil yon moun li kapab bouyi yon grenn bagay Ayiti ke isit, si w pa gen espwa, nan ki fason? Isit, Ou konn gen 100 goud la pou al achte yon bagay pou fè yon manje, ou pa gen gaz. Oubyen ou konn gen 100 goud la, ou konn gen bagay la pou fè manje a, ou gen 100 goud la pou met gaz, ou pa gen kòb pou peye moto. Kounye a la, ou oblije di m w ap rann moun Ayiti sa plis alèz ke ou menm pandan ke ou. Monchè, sa se yon bagay ki rive m nan fanmi m. M gon ti sè m, li rele m, ah bagay yo pa bon non, fò w te ka jwenn yon bagay pou voye. M di, enben ok, pa gen pwoblèm. M ap gade pou m wè sa m ka fè. Epi nan konvèsasyon nou, m di, men pa gen anyen nan bagay la, nou p ap tante. Li di, ah gen 3 sak mayi la, ou konnen n pa bagay. Tande, gen sak mayi kanpe nan kwen. Gen prè de 3 sak mayi kanpe. Epi pandansetan mwen, si m te jwenn mayi sa yo, monchè, mwen te wè sa m ta fè avè yo. Sa w t ap griye, ou t ap bouyi. M t ap fè yon fason avè yo. E nan moman li di w pa gen anyen, li menm li gen mayi a kanpe. E mwen menm nan moman m pa gen. Èske w konprann sa? Kòmsi l gen tout avantaj sa pou l vann mayi a. Alò m di w yon bagay. Tout avantaj nèt. M pa pale pou moun ki Pòtoprens k ap viv nan vil. M ap pale de moun k ap viv an pwovens yo sitou. Moun ki an pwovens yo egzajere pafwa. Pafwa si moun nan al nan jaden, li ka jwenn yon moso yanm, li ka jwenn yon pye malanga, li ka jwenn yon mayi pou l boukannen. Li grangou, li di w li grangou, li nan grangou, pa gen bagay. Moun nan pwovens gen yon sèl bagay ladan yo. Depi yo pa ka manje diri, yo nan grangou. Depi se pa diri yo gen, yo nan grangou. Gen plizyè tip de grangou. Pafwa moun nan li konn grangou, li anvi manje yon vyann. Pafwa moun nan konn grangou, li anvi manje yon. Nan sistèm andeyò a, depi moun nan gen pwoblèm diri, ey! Ok, ann pran egzanp lè epòk lam. Lè epòk lam, gade pye lam tèt anba ap tonbe. Se kochon yo konn mare anba pye lam pou manje lam avèk mango. E ou menm ou anvi manje yon lam. Avèk mango. Pandansetan moun nan di w li nan grangou. Epi ou menm ou bezwen yon lam ou pa ka jwenn. Moun nan di w li nan grangou, moun nan di w, ah, lè grangou k ap bat nou isi la. Pandansetan jaden l plen manje wi. Li gen dwa gen pye patat la, li p ap fouye l, pandansetan li di w lakay li gen grangou. Gen anpil grangou wi. Patat la, poukisa? Li manje patat la twòp. Li manje bagay la twòp. E ou menm si w te jwenn li menm po a w t ap manje pafwa. Alò, gen de grangou konn pran. Ou poko kriye pou grangou? Non. M pa m pa fè sa. E gen souvan gon bagay mwen konn gade. Men mwen m gon sistèm lakay mwen, men kòman m ye. Pa egzanp, pandan m ap pale a la, m gen dwa grangou. Ou wè la minit ke yon inèdtan pase sou grangou a, dja manje vin kòm pa enterese m ankò. Se youn nan rezon k fè m fè anpil jounen san manje. Se sa fè lòtrejou m al pa vre m al travay San Isidro, m kontan, m di l kite m al pa vre. Poukisa lè m San Isidro m manje, m santi m gon apeti pou m manje. Lè m al travay Media Media, m pa ka manje. Se pa manje m pa jwenn, m pa ka manje. Sa fè m fè, pa egzanp jodi a m pa al travay, m chita lakay mwen, m pa prèske manje non. Si m di w m poko manje manje lakay mwen, w ap di m non. M kwè maten an m te pran yon kafe a pen. M poko manje. Alò, Men m santi m byen. Lè w grangou, ki sentom li ba ou? A monchè, mwen lè m grangou, se lè m santi m ta manje, m pa jwenn manje m dòmi. Ou li pa konn ba w tèt fè mal, vant fè mal, ou konn santi. Ay timoun ou ye. An, pa fè sa Kalo. Grangou pa konn ni timoun ni granmoun non. Kalo pa fè m bagay sa. Non, men, pa fè m sa. Sa se visye monchè. Pa, e pa vis, e pa vis Kalo. Pa Kalo pa rantre nan liy sa monchè. Kalo ou gen ou gen yon twoub wi. Monchè gon grangou gen yon twoub, men ban m di w bagay. Chak fwa w santi w gon grangou ki vle dekontwole w, fò w pase tèt ou pou wè se mwen pou bay tèt mwen. Men si m grangou konsa, men se mwen pou bay tèt mwen. Se swa, m gen de chwa, swa m degaje m chèche yon bagay pou m bay tèt mwen pou m manje, oubyen ke m ap fè yon bagay kanmenm pou m, si m pa ka jwenn sa m manje a, m trankil. Bon, se mwen pou bay tèt mwen. Kalo, bon m di w yon bagay. M pa gen moun pou m rele. Kòm e de nèg mens nou ye, mwen m pral pale de mens pa m nan. Kalo wè lè m grangou? Men swa la se yon pwoblèm kiyè. Se yon pwoblèm. Bon, men pa kiyè, tande Kalo. M ap pale w a. Kalo m ap pale w. Kalo nou t ap travay, m konnen w konnen m trè byen. Ou konn pafwa manje a konn, e nou konn ap joure. Kalo ou menm konn ap joure m. Wi, epòk ou te ka manje. Non, ou konn ap joure m paske lè m konn ap manje, konn ap di tankou mwen m pa manje tankou gason. Pafwa nou konn ap joure m pou sa m oblije achte manje a tandiske m pa ka manje l, pou m al jete. E nou konn ap joure m, nou konn di m konsa fò m al lopital. Ok, lè, ok, ou vle di m lè sa w, lè sa w, lè sa w te jwenn manje. Kalo, nou rekonèt anpil tan. Ou konnen m. Tande Kalo, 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 trankil, Kalo, trankil. E bon, mete anbyans ou ye. Pa fè sa, trankil. Kalo, nou rekonèt depi 2019. Ou konnen m pa yon nèg ki ava, jan moun yo di a sou manje. Ok. Pafwa m konn jwenn manje a, m pran 2 kiyè m nòmal. Ok. Men Kalo, pou m di w, ou gen tankou yon nèg mens tankou m? Ou wè gen de granmoun m konn gen, ou konnen nou pa gen gwo vant, nou pa gen, se kòmsi rezèv. Wi. Pa gen rezèv. Pa gen rezèv kalo, bon m di w. Wè gen de grangou m konn gen, mwen menm m pa yon nèg sa w si m grangou m pral nan di moun m grangou, paske sitou m konnen mwen k pou bay tèt mwen. Ok. Paske m pa gon manman, m pa gon papa k pou lonje m, m pa gon zanmi, yon fanmi k pou lonje m. Nan lavi reyèl la, ou pa ka depann de moun ankò. M pa ka depann de moun. Granma fè granmoun ou ap regle. Men Kalo, wè mwen menm pandan mwen menm k ap bay tèt mwen, Kalo, wè gen de grangou, Kalo, wè gen de grangou mwen gen, pafwa l fè tèt mwen fè m mal. Tande. Pafwa vant mwen fè m mal. Wè m konn ap bay, tande Kalo. Gon lè m al travay, gon lè m al travay Kalo. Gon lè m al travay. M bay achte yon manje pou mwen, gen yon lòt moun ki pran manje a. Ki pi mal ke mwen ki manje a. E m tèlman grangou Kalo m di si pa manje a ap vini. Ya, ya, la ou santi w sou jant. Sa m di Kalo, m tèlman grangou, vant mwen ap fè mal, m ap desann yon mach eskalye, m santi pye m ap. M fè kòlè, m di m pa p travay, m al lakay mwen. Kalo bon si w pa manje fwa. Kalo gen de grangou gen, Kalo w ap twoub wi. Mwen, w ap di konsa. Non, men mwen, pwoblèm ki gen a Meni. E jan w esplike m nan la, e kòmsi lè w gen apeti an pou ta manje a, ou pa jwenn manje. Ou pa jwenn manje. Epi lè ou pa ka manje a, si ta manje a vin pa bon, kit devan w. E pwoblèm sa w genyen. Kòm ou di ou pa gen rezèv anndan vant ou. Non, an mwen Kalo, m pa gwo gason, Kalo pa gwo gason. Ey, Kalo, lè m pa manje. Non, mwen menm mwen fò. Mwen fò. Lè m grangou, tankou, ou konnen m pa tèlman gen trip. Vant mwen konn kole ansanm avèk do m. Kòman ou pral di kounye a la mwen menm pou m pa gen se yon sentom. Mwen menm pwoblèm mwen genyen, mwen m pa wè ki fòmil m pral aplike pou m ta gwo gason. Non, ou menm w ap gwo gason. M pa wè ki fòmil pou m aplike pou m ta gwo gason. M ap gwo. Tout rèv mwen menm m ta gwo, non. M plis fokis, ban m di w yon bagay. Pito mwen gen gwòsè yon poul, mwen gon valè yon elefan. Olye pou m gwòsè yon elefan pou m gen valè yon poul. Tankou bouboul yo, tankou bouboul. Mwen met aksan sou, mwen met aksan sou valè, e pa sou gwosè. Konprann? M toujou, m pa gen pwoblèm rete nan stad poul la, men valè m vo yon elefan. Ou wè tout sa m ap antreprann? Jis, demen si Dye vle pou m gen valè mwen dwe genyen nan sosyete a. Men pa gwo a, paske m sonje ke lè m ta al achte yon materyo pou konstriksyon, Epi, m pa konn si patnè, patnè te rele blan ki t ap travay nan konpayi anba, ki te konn travay nan wout la avèk mesye ki t ap fè wout la. Epi m te ba misye yon woulib moto, lè misye rive nan kote yo vann materyo konstriksyon an, misye desann moto a. Nenpòt 3 moun vin sou misye, o kisa w bezwen la patwon, kisa w ap achte la bagay, sa w bezwen an di m pou m fè resi pou ou. Epi m kanpe m kwaze bra m, m ap gade moun yo. Epi apresa misye di, men moun ki vin achte a wi. Sa vle di moun yo pa kwè, poutèt gwosè m, poutèt misye gen yon ti bout vant, tout moun kouri sou li, se li k vin achte. Epi kiyès ki vin achte m? Aparans. Lè sa m achte prè de pou 45 mil peso. Mwen menm ki vin achte a, epi yo kouri sou misye poutèt li gen gwo vant. Aparans, nòmal. Mwen m pafwa mande moun yo poukisa, pwoblèm ki genyen tout nasyon konsa. Yo kwè nan gwo bout vant, gwo bagay. Non, se valè mwen. Mwen se nèg la fre menm. Mwen renmen valè ki enterese m. E pa tankou gwosè, bagay. Sa yo pa enpòtan. Tankou jodi a, m gen yon zanmi ki fè yon pòs ki di konsa, kòmsi yon razè la, alò wè gen moun ki panse yo gen lajan wi. E mwen, m fè yon kòmantè anba pòs li a, m di l konsa, bon mwen menm gen moun la k panse ekonomi Sendomeng nan e nan men m li ye. Men ap di konsa, non, yo gen rezon menm la pi devan la pi bon toujou fre. Epi non, tande, ou gen dwa fè yon efò pou pa mete tèt ou nan yon sitiyasyon. Mwen, m toujou di moun sa. Lavi m se yon liv ouvè, jan w wè m nan konsa m ye. M pa plis, m pa mwens. Jan w wè m nan konsa m ye. M pa pral fè okenn efò pou m montre moun pou m parèt bèl. M pa pral fè efò pou m montre w m parèt bèl pandansetan, non. Jan w wè m nan konsa m ye. Dayè, m rive nan yon nivo, m pa vle fè anyen pou moun. M pa vle fè anyen pou m fè moun plezi. Ou wè nan moman? Poutèt sa m di w, Se sa m t ap di w talè a. Se sa m t ap di w la. M pa tèlman al legliz. Poukisa w konnen? Gen moun ki mete nan tèt yo, fòk m al legliz pou m kapab espirityèl. Si m pa al legliz, mwen sesi, m sela. Non. Valè m pa depann de relijyon. Al legliz, se relijyon. Men laspirityalite pa gen anyen pou wè al legliz chak jou, non. Ou konn sa? Laspirityalite pa gen anyen pou wè al legliz chak jou. Laspirityalite se ki potansyèl mwen, se ki potansyèl mwen gen anndan m. Pou m konbat avèk de choz ke moun pa ka wè a zye. Sa vle di de choz envizib. Se ki sa m ka fè. Pafwa moun yo, ann kite pati sa. Kalo, ann avanse. E. Konbyen tan m prale la? M gade lè a, lè m ap veye lè a tou. Èske w konnen m pral lwen? Ah, 8 è 39. Kalo, ann avanse, ann fon ti pale. Kijan w santi sitiyasyon Sendomeng nan ap dewoule nan moman sa? Monchè, sitou pou Ayisyen. Sendomeng pa prèske gen avni pou moun. Sendomeng pa prèske gen, lè m di w pa gen avni an, pi gwo pwoblèm nan e pou timoun nou yo k ap vini. Timoun nou yo k ap vini, se yon mizè y ap pase paske lè w gade pou wè ou fèmen tout sektè, tout sektè kote pou moun nan ta travay. Paske li se yon Ayisyen, se de pòt yo kite ouvri pou ou pou travay, se konstriksyon sèlman avèk sa yo rele kay fanmi. Se de pòt sa yo kite ouvri pou li. Avèk kontcha tou, taksi. Taksi moto. Se pa machin non, poutèt yo kòmanse anmède moun nan machin yo. Ayuntamiento ap ba yo pwoblèm. E lè w gen yon pitit isi, sa fè m toujou di sa, si m gen yon pitit isi lè l pral etidye, m ap goumen pou l etidye yon bagay pou yo menm yo bezwen l, pou se pa li k pral mache dèyè yo. Paske gen bagay si w etidye, se moun k ap mache dèyè w, ou pa pral mache dèyè moun. M p ap janm di yon moun li vin isi al aprann doktè. Non. Vin isi al aprann enjenyè. Non, ou p ap travay. Depi se Sendomeng w ap rete, ou p ap travay. Vin isi al aprann agwonòm. Non, ou p ap travay si se Sendomeng w ap rete. Antre dan la teknoloji a. Al aprann syans enfòmatik. Aprann jeni enfòmatik. Yon bagay ki ap bezwen w. Egzakteman. Kote y ap bezwen w, al aprann rezo sistèm. La y ap bezwen w. E sitou lè w aprann bagay sa yo, ou mèt kouche anndan chanm lakay ou w ap travay. Ou ka nan travay la, ou pa janm mete pye nan travay la yon jou, pandansetan yo toujou peye w nòmalman, epi kote w chita lakay ou sou laptop ou w ap travay. Travay a tèt ou, w ap konn travay a tèt ou. W ap kreye done, w ap bagay, w ap fè yon pakèt bagay. Lè sa yo bezwen w, lè sa se yo k bezwen w. Men di yon jèn al nan fakilte, al aprann medsin, al, dayè menm espesyalizasyon w pa ka fè nan medsin isi. Yo di w se nan lòt peyi pou w al fè l oubyen tounen Ayiti al fè espesyalizasyon. Pase pou mouton, sa vle di yo fèmen tout sektè empresa a. Nou pa ka travay okenn kote, so sèlman konstriksyon ki te pou nou, epi nou sipoze envesti tèt nou nan sa yo kite pou nou an, ann fè siksè ladan. Ok, Kalo, n ap avanse san n pa bliye nou gen yon zanmi wi ki se fanatik emisyon an ki se Enson Volcin isi ap viv Brezil e nou pap bliye salye l. Enson nou salye w frè e nou salye w nan emisyon Kiyès ou ye. Misye di m li ta renmen antre isit yon lè pou l patisipe nan emisyon. Li konn emisyon emisyon pa l li ye. Kalo, di m non, kòman w ka jije yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken epi l gen yon Ayisyen ankò k ap fè l sibi, se kòmsi ki mete ansanm avèk yon Dominiken k ap fè l sibi de bagay ke l pa t dwe sibi antanke de migran, antanke de menm moun ki soti nan menm peyi? Premyèman, 1, menm jan pwovèb la di, tout moun se moun, men tout moun pa menm. Gen moun Pou l parèt gran, fò l chache rabese w. Pou l santi l gran, fòk li chache rabese w. Gen moun tou, li gentan konnen valè l oubyen grandè l pa depann de bese yon moun pou l moute, men se kisa li vo. Le pli souvan ou ka jwenn li konsa, se parapò avèk moun. Moun ki nan pozisyon sa, se moun m kapab di ki pa t espere, ki pa t panse, e ki pran blan kòm sèl mèt e senyè. Jodi a, menm jan n kapab di l, vwal tanp lan fann an de, pa gen lye sen a lye trè sen ankò. Tout bagay nan monn nan ki te liks, ki te liks pou yon moun, kounye a tout nan, tout devan je yon moun kounye a avèk la teknoloji. Lontan Etazini te liks wi pou tout moun. Yon moun ki te al Etazini fò w ta di nan syèl wi l te soti. Vwal tanp lan fann an de. Kounye a la tout moun wè Etazini pa t jan yo te konn vann nou kòm paradi a pa t konsa vre. Hein? Ou konprann? Sa vle di lye sen, lye trè sen an vin pa egziste ankò. Sa vle di kounye a se kisa w vo, se kiyès ou ye, kisa k anndan w, kisa w ka ofri, kisa w ka pote, se sa k pale kounye a. Ki kalite moun ou ye. Ki kalite moun ou ye. Ou konprann sa m di w lan? Men se pa tankou pou m santi m gran, fò m chèche desann ou, mwen menm pou m monte, pou e sa, non, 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 non. Alò tout moun pa p wè l nan menm ang avè m. M pa ka kont yon moun tou ki wè l nan lòt ang. Men ang pa m nan, mwen m twouve li pafè. Se pa fò w parèt piti mwen pou m parèt gran. Se nou nan emisyon an la, se kisa m ka pote, se kisa w ka pote. Èske w konprann sa m di w lan? Se konsa li ye, men m pa wè l nan yon lòt sans mwen menm. Ok, ki jan w pral jije sa? Tande Carlo, tande kesyon an. Ki jan w pral jije sa e ki konsèy ou ka bay yon Ayisyen, souvan se, souvan an Repiblik Dominiken, moun yo mete sou tèt Ayisyen yo, se yon Ayisyen. Paske yo konnen Ayisyen toujou trete Ayisyen tankou esklav, tankou bèt. Kijan w pral konprann sa? Yon Ayisyen ki sou tèt yon Ayisyen k ap maltrete l pou blan, pou l touche plis lajan, pou l sesi, pou l sela. Avèk yon Ayisyen k ap travay avèk yon Ayisyen, li pa peye l. Kòman w pral santi sa? E, pou premye pati a, ban m di w, yon Ayisyen k ap maltrete yon Ayisyen, premyèman m ap di konsa ke, èske pa w k mete w nan pozisyon pou yo maltrete w? Sa konn ladan l tou. Paske sa ka rive m ap travay avèk yon patwon, li te mèt mete nenpòt moun sou tèt mwen wi. Il sifi ke m konn sa m ap fè a, m ap fè l. Men si m wè w soti pou ban m lavi enposib, m ap kite l. M ap kite travay la. Paske m pa pral ba w, pa egzanp, m se elektrisyen, ok, ou ban m yon travay. Gen yon moun dèyè tèt mwen k ap gade tout sa m ap fè. Otomatikman, mwen menm mwen santi m ap byen travay. Ou menm w ap ban m pwoblèm. M kite travay la ba ou. Paske si w te ka fè l pou kont ou, pa t ap rele m. Si ou menm sèl te ka fè l pou patwon an, patwon an pa t ap rele m. W ap fè l pou parèt pi bon devan patwon an, pandansetan premye moun yo pral kanpe, bon, nan konpayi a, ou wè kòman bagay yo ye. Nou te nan menm konpayi, pa vre? Byen ke m ap travay pou konpayi a, wi. Men nou te nan menm konpayi, ou wè kòman bagay yo ye. Tout nèg ki te pi renmen konpayi a, yo kanpe w avan. Tout nèg ki moutre yo twò renmen konpayi a, yo kanpe w avan. Non, non, se yon nan bagay w ap fè. Jan w di a tou. An n pran egzanp la, o. Depi n ap fè yon ti pale anpil pou yon bagay nou bezwen chanje, li di w li menm li p ap vin travay nan jou a. Premye yo kanpe se li. Se li. Menm pou inosan tou. Wi, tout sa w ap fè, ba, depi w wè w ap fè l, a pretèks ke pou jwenn favè yon lòt moun, premye moun y ap kanpe a se ou. Se yon bagay bon m sot al sa, sa. Di moun sa pase m ap pase. Nou sibi l e nou wè gen Ayisyen k sibi l. Nou fè plizyè ane n ap travay menm kote. Nou souvan antre nan menm travay, nan menm konpayi. M sonje dènye travay nou pase, se sou menm domèn ke n ap travay la, ke se elektrisite. Nou t ap travay pou menm konpayi. Nou, ou te swiv kijan yon Ayisyen ki fouye tèt li foli chèf, pandan yo pa mete l chèf, pandan se sa blan an bezwen, foli chèf, epi pou l ap tibat lòt Ayisyen, pou l ap bay lòt Ayisyen k ap travay pwoblèm. Ban m di w yon bagay nan pati sa. Èske w konnen se mwen yo te rele lè yo fin kanpe lòt patnè a ki te la, m pa bezwen site non l. Se mwen mayèt la te rele. Li te di m, Kalo, ou la avè nou lontan, se ou wi, pou bagay, nenpòt bagay. M di non. M di m pa gen foli chèf non, m gen foli kòb. M di m p ap janm santi m alèz pou m ap rele dèyè de moun k ap touche plis kòb pase m, pandansetan mwen menm men pri m ap touche. Mwen pa dakò pou m ap rele dèyè moun k ap touche pi plis pase m. M di, m pa gen pwoblèm pou m fè djòb ou di a, men yon sèl kondisyon, w ap moute kòb mwen avan. M di w ap moute kòb mwen avan, epi apre sa w ap ogmante travay la pou mwen, w ap di m men sa pou m gen pou m fè. Men toutotan ou pa fè sa, m ap toujou travay jan m konn travay la, m pa gen foli chèf. M te di l rele lòt de nèg yo. Se mwen ki te di l rele lòt de nèg yo. Vrèman vre, rele lòt de nèg yo. W ap wè menm pou atenn Basya a ale aprè midi, se mwen ki te gen pou m atenn Basya a. M di non, n ap fè n ap fè chak jou yon nèg atenn. Pandan se tan ou menm ou refize l, lòt la te vle pran l pou kò l li menm. Men yon sèl bagay m te toujou di nèg yo, lè te devan m te rele de nèg yo. M di nèg yo yon sèl bagay, nou pa chèf moun nou. M di nou pa chèf. W ap wè menm lè nèg yo ap vole ponpe, mwen menm yo te wè m yon lòt fason. E pa paske m te pi ansyen pase yo. Men m te gen yon prensip lakay mwen. M gen foli kòb, m pa gen foli chèf. Anvan w mete m chèf, fò w di m men konbyen kòb m ap touche. Prensip. W ap wè ke isi tou, depi w se yon moun ki eklere, jan yo di l lan, depi w se yon moun ki t al lekòl, ki gen bon konprann, Dominiken wè w yon lòt fason. Li pa wè menm jan ak tout moun yo. Li konn travay kapintè avèk chapant avèk kanminèl. Kanminèl te toujou di m, Kalo, m pa renmen chapant pou ou non. Li di, non, ou vrèman entèlijan, ou gen konesans, aprann yon lòt bagay, pa rete nan chapant, pa rete nan travay blout yo. Epi m te pran sa vrèman, m te di m p ap ret ladan l. Poukisa? Ou fin redi fè kay la, ou pase tout mizè nan kay la. Kan kay la kòmanse fini, menm pye w pa ka pote pousyè ladan l. M di non, fò m chanje, fò m chèche yon lòt metye kote ke m ka travay, m ka fwote a moun ki santi bon tou. Lè w nan chapant, ou pa fwote a moun ki santi bon non, depi w fin fè chapant lan, ou vire do w ale. Egzakteman. Tout ti bagay fenk pral fèt nan kay la, lè enjenyè ap vini, sipèvizè ap vini, ou pa gen rapò avè yo. W ap wè enjenyè pran solèy yo k ap make travay ba ou, men w p ap wè lòt yo. Se poutèt sa m te di fò m chanje metye, m kite chapant lan. Yeah. Ok, Kalo, ki konsèy ou ka bay yon Ayisyen k ap travay isit, malgre peyi a difisil? Konsèy mwen gen pou yon Ayisyen k ap travay, premyeman, 1, pa al fòse tèt ou, pa fè sa yo rele egzibisyon, pa fè l. Pa montre moun, pa al met nan tèt ou pou montre moun, pou fè moun wè w ap byen viv, pandansetan ou menm se nan pwoblèm w ap met tèt ou. Kontwole tout depans ou. Menm jan m ap toujou di l, ou gen 2 pye sèlman. Ou pa bezwen achte 10 pè tenis. Se 2 pye ou genyen. Redwi nan pè tenis yo, achte 4, achte 5. Rès kòb la mete l yon kote. Paske depi nèg yo kwaze w nan lari a, e avèk sa sou po w la y ap voye w ale. Avan w te gen 20 tenis lakay ou, sa pa enpòtan. 50 mil rad lakay ou, 3 malèt rad, li pa enpòtan. W ap viv nan yon peyi ki, w ap viv ilegal nan yon peyi, travay, fè ti ekonomi, epi tou travay avèk vizyon. Si se pwofesyonèlman ou vle avanse, chache yon bagay w aprann. Plen kou isi pou moun al aprann. Gen kou gratis pou al aprann, sèlman ou bezwen yon paspò. Avèk ou bezwen yon nivo nevyèm. Ou al aprann tout bagay nan Infotep. Infotep gratis pou tout moun al aprann. E plen kou anndan. E lè fini ankò, men yon lekòl pou anba la Duarte la ki se ITI. ITI gen yon pakèt kou ladan l. E ladan l m ap aprann kontwòl elektrisite a. E mantenimiento a. So, gen kou al aprann si, gade si w a fè yon, menm jan yo di sa, yon karyè pwofesyonèl. Paske, konsèy mwen pou tout jèn, jan w te vin Sendomeng la pa bat pou tounen Ayiti konsa. Pa bat pou tounen Ayiti san w pa menm gen menm gen yon fich bòlèt nan men w. Kòman w ta di sa se yon fich entènasyonal? Sa se yon fich ki pa Ayiti. Fò w desann ak yon bagay nan men w. Nenpòt nèg ka jwenn yon bòlèt avè l, sa l desann avè l kalo, yon bagay entènasyonal. Paske, tande, tande, tande. N ap pale n bezwen nouvo Ayiti. Men nan nouvo Ayiti a mezanmi, fòk nou fè pati ladan l. Nouvo Ayiti a ka pral fèt yo mete w nan yon kwen wi. Wi. Oh non, m te nan peyi etranje, m konn, non. Men pa bliye kisa w te aprann pandan w dèyè a. W a di wi m sesi, m sela. Ban m yon papye kote w te pran yon fòmasyon pwofesyonèl. Pase disiplin to ou ta, disiplin toujou desann entèlijans. Si w ap fonksyone sou entèlijans, yon moun ap met disiplin, to ou ta l ap desann ou, disiplin nan ap desann ou menm entèlijans ou. L ap desann entèlijans ou. Sa fè toujou goumen pou yon bagay, chwazi yon karyè ou santi ou kapab oryante w ladan l, epi mete w ladan l, pa tounen menm jan. Ok, Kalo, lè a ap avanse, nou pral bat pou nou tèmine. E, Kalo, ok, kòm n ap viv nan peyi a, di m non, kòman w santi sa e ki konsèy ou ka bay e pou Ayisyen k ap viv ilegal nan peyi a? Paske 1, ou pa gen papye, e gen Ayisyen ki pa ka menm al travay, ki pa vle fè sakrifis pou soti al travay. E n ap swiv sa k ap pase Ayisyen yo akoz de sa k rele imigrasyon an. W ap swiv kounye a la, ou rive nan yon moman, si imigrasyon oubyen yon moto polis kouri dèyè w, ou kouri, li gen dwa pou l frape w, pou l touye w. Ou pa gen okenn moun k ap defann pou ou. Dezyèmman, yo pran w, y ap mennen w nan peyi w, move pozisyon pou ou konn menm arive mouri sou wout la. Paske sitou Ayisyen, aksidan ki sot fèt la, li se yon konplisite pou yo te touye tout Ayisyen yo. E rive lakay, lakay pa bon. Di nou, ki konsèy ou ka bay yon Ayisyen ke yo depòte, ki repran wout la, trè danje pou retounen isit ankò? E ki konsèy ou ka bay yon Ayisyen lè l wè lapolis oubyen imigrasyon l ap kouri pou li? E premye konsèy mwen, m di sa, m pa p antre nan lojik pou m di lakay pa bon ankò. M te konn di l wi, m p ap janm di sa ankò. Tout bon wè lakay ou pa bon an paske w gen kote pou w ale. Ou pa konprann sa m di w la non? M la avè w. Depi w pa gen kote pou w ale, lakay ou ap trè bon e w ap ranje lakay ou pou w viv. Ann pran egzanp lè n te timoun. Lè w gen kay grann pou w ale, depi manman w rale frèt la sèlman, w gentan ka lage kay grann. Men ann reflechi yon timoun ki pa viv pre grann li, ki pa viv anyen l, ki sa l fè? Si manman l te bat li pou yon bagay premyèman, dezyèmman l aranje l pou manman an pa bat li paske l pa gen kay grann pou l kouri. Ou gen kote pou w ale, se nòmal, Ayiti pa bon. Èske w konprann sa m di w la? E se 4 peyi m kapab di ki fè nou mal, se Brezil, Chili, Etazini, Repiblik Dominikèn. Se yo k ouvè bra yo pou yo di y ap resevwa nou, epi nou tout pran kouri. Epi apre sa, nou ti rès ki ret anba, nou di lakay pa bon. Men lakay pa gen anyen. Ou ta, ou ban m di w bagay, ou panse ke yon bon maten, yo ta pran rezolisyon pou yo di tout Ayisyen ki isi, n ap tounen lakay nou obliga a la mal o byen. Ok, ann pran egzanp, nou pa pral la. Ann pran egzanp ki trè senp. Yon katastwòf pase isi la, baw, ou wè vi w menase, w ap rete? Menm jan nouvo kandida a, mwen nèg ki anvi poze kandida pou 2027 la. Non, nou pa bezwen rive la. Nou pa bezwen. Se pa obligasyon ou legal ou pa legal, al lakay ou. Ann pran ti egzanp. Moman karantèn nan la, gen Ayisyen k peye taksi ata 30 mil goud pou al depoze yo Ayiti sou fwontyè wi. Ou konn sa? Kounye a Ayisyen an gè a yon lòt peyi la, rapid vit ou gen rive Ayiti wi. Ou konn sa? M gen veyikil m prale. Yon moman ou gentan rive Ayiti, men dekwè l pa bon, kot poukisa w ap tounen? Talè, men l pa bon, poukisa w ap tounen? An pa pyeje m kale monchè. Non, non, men ou di lakay pa bon. Men kòman fè si isi gen yon pwoblèm w ap tounen? Men nan ki sans m di w lakay pa bon Kalo? Paske kilè yè, yè gen yon dram ki pase m kwè nan Kenskòf la. Tande, tout sa yo, ban m di w, se mank de responsablite. Premyèman, 1, mank de responsablite Ayisyen yo, pèp la. M ap di leta. Ou konn poukisa m pa di leta? Èske Kenskòf te gen bandi deja? Èske Kenskòf te janm yon zòn ki te gen bandi? Non. E poutèt sa, Jean Rolès, ou se gason. Si w pè, ou gen pitit. Si w pè pou pitit ou pa kriye, ou menm w ap vin kriye pou li. Si w pè si l ap fè sa, ou konnen se yon danje li ye. Ou pè tape l pou l kriye, pou l kite l, ou menm demen se w ap kriye pou li. Se sa k rive nou la. Tout moun k ap antre nan yon zòn al fè yon dezòd, li gen yon moun zòn nan pou mennen l. Paske yo pa konn zòn nan. Se yon moun zòn nan k mennen yo. Ou pè retire grenn ou konnen pa bon an, piske se pitit entèl li ye, ou pa vle fè entèl abi, enben l mennen nan zòn nan, li vin fè kriye. Nèg k ap fè sa yo, e pa moun zòn nan non yo ye. Se moun vini k ap fè l. Men kiyès ki mennen yo? Yon moun zòn nan. Ou wè an pwovens lakay mwen kote m soti? Depi yon moun ap fè sa ki pa bon, depi se yon moun nan zòn nan k mennen l, premye sa yo retire, retire moun ki mennen l lan. Depi yo retire moun ki mennen w lan, ou p ap rete paske ou pa konn anyen nan zòn. Kalo pa bliye konn gen yon sib sekrè tou. Pafwa, si, yon egzanp, pati 13 la, nan 13 la la, si bandi gen pou l anvayi nan 13, ke si gen yon grenn moun k ap lokalize bandi k ap antre yo. Men fò konnen, e pa tout moun nan 13 k ap konnen grenn moun sa. Li konn trè sèk. Pafwa ou konn jwenn moun, moun sa se yon moun avè, se yon moun ki trè trankil, se yon moun ki trè nòmal, ou pa konn kiyès li ye. Dakò. Men se moun katye a. Moun katye a moun konnen l. Ti jèn katye a k ap oryante nèg yo tou, yo konnen l. Tout moun pa ka konnen w, men li mèt se 10 grenn moun ap konnen. Men, Kalou, la m pa tèlman jije. M jije, m jije pafwa paran yo, m jije e pafwa moun ki konnen. Tande sa m di w la? M pa di w non sa w di a pa nòmal. M jije moun ki gentan konnen moun nan pa bon an, ki asepte ak sa l ap fè a. Egzakteman. Avèk paran an. Men avèk yon pèp ki pa konnen de sa k ap fèt la, gade, gade bandi anvayi. Ok, ban m di w yon bagay Jean Rolès, kòm nou pral fini, ban m di w yon grenn bagay. Mwen, mwen prezidan, mwen prezidan Ayiti jodi a la, yo nonmen m prezidan, nou nan mwa dout la, Anvan mwa novanm, Ayiti lib. Tout moun al kote w vle. Avan mwa novanm. Minwi, inè di maten ou mèt pran lari. Pa bliye tou, pa bliye tou ak panse w la. E nou nan mwa out. Wi. Ou di, anvan mwa novanm lan, ou konnen anvan novanm tou, yo te ka gentan touye w. Non monchè, tande, tande. Tout moun ki mouri se paske w pè touye. Depi w pè touye, w ap mouri. Se avan w touye moun. Non, depi w pè touye, w ap mouri ou menm. Moun ki dèyè touye w yo plis pase w. Moun ki dèyè touye w yo, yo plis pase w. Paske se yon rezo k ap fèt pou touye w. Enben ou menm, si w pè touye youn ladan yo, w ap mouri ou menm. Se sa k rive prezidan nou Jovenel. M ap ba w ti tap sou do men moun ki vini an e pa tap l ap ba w e tiye l vini. E touye w konnen li la pou l touye w, ou menm w ap ba l tap. Ou pa ka, yon moun ki pwomèt ou lamò k vle touye w, ou menm ou chwazi ba l tap pandansetan li menm e zam li rale pou l tire w. Kalo, bon m di w non. Nou gen pou n tounen nan emisyon ankò sou sijè sa ke n ap debat la. Nou gen pou n tounen nan emisyon ankò. Men lè a rive e nou gen yon lè n kòmanse, nou gen yon lè pou n tèmine. Monchè, m pral ale vre wi. Kalo, e si w gen yon dènye bagay w ap di jodi a? E sa m ap di a tout moun k ap gade emisyon an, m di nou mèsi paske nou gade e n ap pataje emisyon an tou, n ap share li. E Tout sa k di yo, pran tout sa k bon yo, tout sa k pa bon yo, jete yo. Paske lè w ap pale, ou di sa k bon, ou di sa k pa bon. Yes. Epi tou, m ap tou ban nou grenn konsèy sa. E yon remèd. Si w leve, ou santi kò a an defayans, ou pa santi fòs pou kanpe. Fè yon ti sewòm lakay ou. Pran yon ti sik, yon ti sèl, mete l nan yon ti dlo, pile yon sitwon ladan l, bwè l. Fè yon ti kouche, aprè 5 minit w ap santi w mye. Babay tout moun, mèsi bokou, se te avèk nou. Envite nou kiyès? Kalo. Ou pa janm sonje non an. Se te avèk nou Kalo, e chè telespektatè, e chak grenn zanmi, chak grenn fanatik. E se yon plezi pou n te ansanm avè w e sou Didier Dave TV nan emisyon Kiyès ou chak madi nan menm lè sa. E pa bliye pataje emisyon an avèk yon moun ke ou ta vle fanatik. E pa bliye e studio a louvri pou ou menm tou ki ta renmen patisipe nan emisyon sa. Emisyon Kiyès ou ye pa emisyon DG a, pa emisyon pa m, se emisyon pa nou tout li ye. Emisyon pèp la, emisyon mond la. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w jodi a ki se madi 25 jiyè 2026 la. E mesye yo gen yon slogan yo toujou di nan lari a, depi zòrèy la pèse, li ka pran tout zanno. Timoun li, granmoun konprann. Babay, a la pwochèn.